Mè sè nè yo sou teritwa. Ki sa etranje sa yo ap fè sou teritwa ayisyen? Rèl nan depatman nan despè ya, anterman mil ou richante. Nan sèremoni si la, a, ge dego aksyon ki pase. Li te di sa, si nou pa met ansam pou nou sove peyi ya, nou tout ap peri ansam. E jounen jodi a fre se so bieneme ou pa bez remete linet pou we peyi da iti sou route pou peri. E chak jou ka pase, aksyon dirijan yo ap pose, vi nou fe sityasyon api grav. ou liye ge amelyorasyon. Sou teritwa peyi da Iti, ge pelis pase 150 soldat etranji, mèsenè pou n'byen eksplike ou. Koman yo pwemye goup mèsenè te debake nan peyi da Iti, an fevriye 2019, pandan an risèyan te pwemye minis, jovenel te prezidant, e mèdam matmwazèl se mèsyè, Lè mè sè nè sa yo fin de bakè, yo tabrel arete yo tou pre B.R.H., yo libere yo apre 3 jou, jiska mou mè mè pale ansam avèk ou la, pat cham gen lumye ki fèt sou dosye ya. E freze se, raple yo masak la salin fèt, fè fe 2018, mandak o jovenel Moïse Sotzi, 2019, ok? Tout suite apre, Mè sè nè yo te fin debake nan peyi da iti, espérance bay versyon pal, primatü yo bay versyon pal, la prezidans bay versyon pal, be RH bay versyon pal, jousk aske nè gyo retounen nan aéroport ou sen l'ouverture, yo pran avyon, yo retounen la kayo souple, pi es moun pat chan moun konen, ki misyon yo te gen nan peyi ya. Ase primatü yo bay menti yon bo, la prezidans yo bay menti yon lot bo. Mè, nous te suivons l'année après. OK 2020 pour tomber, 2021, frères et sœurs. Mais c'est rentré dans le pays d'Haïti. Environ 28. Ils ont allé Jovenel Moïse, marrer complot ensemble avec la police nationale, qui t'a quitté barrière libre pour 1000 dollars américains. Ils ont assassiné le président. Ils ont 12 balles. Ils ont la tête ensemble avec 3 balles. 9 bal nan kol. Premye moun ki te vin kapè explike, ki premye bal jovenel Moïse te pran, lire le piè espérance. Si tèt jovenel Moïse ka fon, si jè jovenel Moïse ka pète, se pa nan zye o te bal i kou, ni se pa do wet yo fure nan jil. Mais espérant s'expliquer son gros âme, il a collé des têtes de Jovenel Moïse et puis il a bloqué, gars seveli katouche ce touché la vie de Soti dans la grand gel. Les clés pour comprendre, les li assassinats, li live, frères et sœurs bien aimé il a suivi l'action. Oh, frère et bien aimé -e rappelez en mai 2021, dans une photo, faut me montrer une photo, extrêmement intéressant pour rappeler parce que... ou kapab liye. Me chè akou patriyot, te genye, responsab polis, premier minis al epok, ak divers lot responsab, ki te fè foto, ansam avek, divers ofisye, peyi Kolombi. Kade ti imaj sa ansam ak mwen? La, ou e leyon chal, ou e mini-jistis. Ok? E ki moun, ki ta pral ban nou plis detay, sou foto si la, se te premier-ministre al epok, Joseph Jout. Ki ta pral fe yon tweet, fres, alo, apre yon tweet, ambasade merik ke te finmete deyo, anonsè ke, avek supostet INLA, Haiti International narkotik en lo, PNH ofisyel, deje leyon chal akeyi homolog polis nasyonal kolombyen nan ki pral kontribye pou renfose kapasite inite anti-enleveman nan PNH. Ebyen, Josef Jout, premier minis al epok, te eksplike ki sa bagay la ye fraze se bien emi. E De se peji te, te fe propozisyon an, lesa rapple ou koman fenomen e sekirite kidnapin nan te wou an an peyi da iti. Kame ta done, otorite pou mbiye di la polis nan peyi Kolombi, yo te chita pale ansam avek responsab yo, pou ke yo kapab fome la polis pou vin ede batay kont kesyon enlèvement dans le pays d'Haïti. Et mes chers compatriotes, Colombie, non demi siècle, ils ont mené un combat sans pareil, dans l'ité-côte contre ils ont fait guérilla urbaine. dans y a ont expliqué que pays Colombie, dans ces quelques dernières années qui sont passées au là. li batay empil kod gang, li ge gwo formasyon nan kesyon gerila uben, e non selman sa tou me chèr kompatriyot, kesyon enlevman, yo konmene operasyon, se pou rezon sa ki fe otal e chèche yo pou bay la polis nasyonal formasyon. Ebyen, medam matmoazèl zè mesyè, nan foton sa wap gade la, se ansambe de chèf yo E deye, wap gade foton Jovenel Moïse ki te nan biro a, divers ofisye fom agas an Kolombi, divers responsab tou nan peyi da Haiti se te nan epak kon a, ki fwere tout moun temari la bek. Dok nan sens afreze se bien eme, yo te vini pou kesyon sekirite, kesyon formasyon. 7 juye 2021, 3 mwa apre an viwo, ebyen eh Jovenel Moïse asasine. ki eska asasine Jovenel Moïse, la polis ansama vek mèsenè Kolombie souple. E te gon kèsyon kidnapin ki ta pale, fantom 609 te gen misyon pou kidnapè Jovenel. Moun yo tal chèche pou baye formasyon ak la polis pou an ni pi efikas nan kèsyon kidnapin nan? Ebyen, se menm peyi sa, la ka ili, Mè se nè soti vin asasine prezident. Yon te fè nou konè avan asasina Jovenel se lik te problem peyi da iti. Jovenel Moïse mouri, sanble problem nan poko chanm rezoud pep a iti. E yer swa mè chèr kompatriyot nou tap eksplike ou nan bonti mamit, ki misyonèk yo? Ki es ki angaje yo? Ki es yo vin elimine? Ki kantite tan yo ap fè sou teritoar? Ebyen pep haisyen, parol la pale, e fwa sa, se konsey prezidansyel, ta dembyen wè, se konsey prezidansyel ki ekri la primatur. Me cheyo kompatriyot, fok mwen diyo, nan yon lete invitasyon sepete avowe bay gari koni, yo souwete renkontre ansan makli nan jou kap vini yo la. pou l'vin bay eksplikasyon sou prezans yon groupe mèsenè ki nan peyi d'Haïti. Yon groupe etranje ki nan peyi. Ebyen, let sa, sekretè genèral prezidant, vwe bay sekretè genèral primatür pou vin bay limye sou kesyon sa, koman fè yon groupe etranje sou teritoar, koman yon fè debakè. Ebyen eh frezise bien eme, so bon kote ekip gari koni, informasyon ki soti se ki sa. Yo fe konen, se ke se yon groupe formatè ki debake nan pe ya, formatè gari koni ou su, si? ou su si ou se formatè, non gari koni pa fe nou sa. Se nan jou pase yo, ou ki te peyi da iti, ou si ye, yon kontra si mwa, An soma vek yo kompa yi sekurite prive, pas kon pa fe la polis nasyonal konfians. <laughs> Gari kani, pa pre nou pou des imbesil, pose. Mesenè sou teritwa? E bi koun yon la ou di nou? Se moun ki vin fe formasyon, pou ki es? Po la polis nasyonal, me la polis men ap fe vi la pre formasyon, chak jou? Sonsan tan pou goun goup etranjek debake. Aton, mèsyè Konkon, pou joun remè fè foto, ou bata pkite mouman sa pase, moumou. <laughs> ou bata pkite mouman sa pase. Pou ta goun goup formatè ki debake nan peyi da iti pou vin fòmè la polis, pou batay kont vive ansam pou pata gen ta fè foto postè, mè bagay yo chanje. Chanje remè fè foto. Kay pa kay, kat se pa kat se, ou tap ta rap len si parol sa kamem. Ou tap ta rap len deklarasyon te fe, not departeman, la ti bonit. Nou pat kite bandi, fen toune bandi pou kombat bandi. Ou se tenzantan mwen ap fe foto, se kou kou kap fet, le prezident ap fe foto, la primatur ap fe foto, men, sanble primatur li, men li pap bay vag nou. Malgre gen nef prezidant kap fè foto, yo pou wak arive nan pou etal longa rikoni, nou nan kesyon fè foto wak. Li fè pli soupe pa isyon kon sa. <laughs> Malgre la prezidans gen nef prezidant, kompran bien. Kounya la, pou mesyir sa yo ta debake nan peyi ya. Ha? Yo se de formate, yo vin fome la polis, men la polis la gen moun do papa. Yo telman kokor atou, la pli pala dayou mbaka di tout. Se pou fomè la polis. <laughs> mè chè akou patriot, kèsyon konsey presidansyèl la primat su sa. Si l pa fè tibouk, lap fè tifemèl kèmèm nan pe yia. Mbakoun ki sa lap pousse mè tatè. Si se tibouk la avan ou bi tifemèl la, avan. Mè l esensyèl lap foun bagay kèmèm. Tan pou l pata fè an ta sezi wè, tèt la sot tibouk, mouda a sot tifemèl. Lap sot sou bagay, kanmèm, la akouchon bagay, kanmèm, nou kèlè sou sa. E rappelè ou nan jou pase yo, freze se bienemè. Mini-justis Kalos Hercule te mette not deyo pou l'di, Premier Ministre lan ap subi menas. Gè yon goup ne gyo lage nan l'aria pou asasine Premier Ministre lan, yo gè eformasyon an de ban sours. Et ce n'est pas seulement le Premier ministre, non? diverses autres ministres qui dans le gouvernement. Il y un groupe de mécénères, fantômes, 609 jeunes capables de dire, ils ont la guerre dans la ria pour faire qui ça, pour assassiner eux. Eh bien, mes chers compatriotes, mercenaires sous territoire, OK Nous disons c'est des mercenaires, ça a de faire. Eh bien, mercenaires, oui. Mais pour la primature, frères et sœurs bien-aimés, c'est plutôt une compagnie sécurité qui sous territoire national là c'est une compagnie sécurité qui sous territoire national là pour vinn faire qui ça selon la primature c'est pour une bailler la police formation menti c'est se pour sécuriser elle elixiel elik fafel parce qu'elle pas fait la police nationale confiance E se lèl fin si yon bagay li ya e, Ou el te debake Nan baz la me, franse se so, Rappele ou ti video sa kote Eske que nan batare mou yon Ouye moun Eske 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 nan batare mou yon Ouye moun E se nan bata ave mouno? Ouye mouni oui, mouno. Ha, oui. ah, mese bon patade. E se nan bata ave mouno? Ouye mouni mouno. E se nan bata ave mouno? Ouye mouni oui, mouno. Hay, hay, hay. E se nan bata ave mouno? Ye, ye lan. Ye, he, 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 he. A la trakab ou la fe ka eten api isi la. Ebyen pep a isi. Groupe nek sa yo ki debake sou teritwa, se apre gari koni finisyen. Kontra ansan mak yo pou 6 si mwa. Epi kounya la, li te debake nan baz la me. Ouye jelans, ezen nan batan se ma vem, ouye jelans, pa gen problem. Pa gen problem. Me kounya la, gade detet ekzekitif yo, si yo pa feti bouk, yo feti femel. Pas la gadebyen pe pa isye, wap wè dosya se anvlimè lap anvlimè plus. Maligne se anvlimè lap anvlimè. Apre la primat si ou te fin resevwa not, se pete te fin voye, pou ga rikonivin ba eksplikasyon sou kesyon ekip etranje sa o ki sou sola, li mande pou yo fe invitation pou lot semen pase, padan denye ta yo lag e kek ti bagay lap fin aranje, li poko fin kodiyom. E pa bliye depi le Leslie Voltaire pren tet konsey prezidansyel la apre 3 prezidans von le ote fin bali ko om, ebi freze se bieneme li menm gonsel baga el apman de remaniman ministeryel. E yo pren yon rezolisyon, freze se bieneme nan rezolisyon sa yo kle, gari koni ou ge dechwa, swa ou demisyone, ou bin ou fe remaniman. Et Jean-Gariconi, comme lui même il n'est pas ni sous ni fait remaniement. En tout cas, qui vivra verra qui mourra Kakara. Et frères et sœurs bien-aimés, quand tu t'es là, je ne sais pas c'est pour un petit bagage qui pitient. Attends, pour des formateurs, qui rentrent dans le pays. Pour jean pm tu hein, fait promotion pour la sécurité, pour ne pas faire quelques photos, tu nous flou. Jo, jo, chéri, ou te di yo sa, si yo pa mette som pou sove peyi ya, lap kreze, lap efondre yo som ak nou tout. E koun ya la, pa ge piyes moun di kadigar koni pal mesenon, pou mè sè non pou sekirizo, pou bon, le konsay prezidentsel yo tou yon prezident a chache mè sè nè, yo tou ye, se mè sè nè mè sè, se degoup mè sè nèk nan tèt peyi ya. Se degoup me, se nek me tet peyi a kap batay. Se sak fem dou, si yo pa fèt si bouk, yo fèt si femel. E rapple ou sa pep haisyen. Se pa male. Non, mpa ge bouch kabrit. Mwen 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 mdou mwen batay kap download. Ou e aktüelman la, trozyem tranzisyon ki tap download la driva 40%, mpa konti se fil internet la ki koupe, kom diji se la bay probleme, D'ailleurs, l'autre l'a compris. Nous avons dit qu'il avait lancé, mais il y a quelques démarches qui ont été faites. Je suis clair ensemble. Mais où ça? Quand je suis venu là, je vais vous expliquer, si l'autre l'a compris comment ça fonctionné, et puis pour ne pas retourner dans la normale. Ou bien est-ce que les gens qui qu'il appelé VPA ont appelé Et troisième bagaille qui est un à peu haïtien, moi-même, je m'assiste la bataille déjà. En bataille côté. politisyen rale zam sou politisyen. Yon batay kote, neg nan sekte brive ap vide, neg nan sekte brive ate. Yon batay kote, politisyen ap gouman sama vek lot, gang ap rale chèche politisyen, populasyon ap rale chèche gang. Sa ve di chak moun ap chèche moun nan sosyete ya. Se kadav kap tombe piti piti, mdou mwè sa deja. Se pa pou san rezon, chak jom vin lamdou moun kon fèfim nan. E goma te ka prive pe pa isyen, ou ke pou ap chèche youn nan politisyen tradisyonel sa ou, pou fon remèd, pou bayon manti nan peyi da iti, pou destabilize peyi ya pou 3 sekonde ou pa pjwen. Ape kley ansan avon, jou sa la, mou el deja, labvini. Oui, labvini, e mou kwen la da. Yes. Mèsenè sou mèsenè, La prima tsu kopè dòl di li mèm, zafè konsey prezidansyèl panse li pral pase lòt takouti moun piti pa gen bagay konsa. Konsey prezidansyèl di en, en sak pase la, o gari konè ki l'aplik te leve prama onl. Kote ndal chèchèl, ki an tot ki te genye, jodi al bak ap chwazi blon nou konsa, nap chètèl. Gari koke nan gagann sepete, sepete koke nan gagann gari. n'a sans cesse parce qu'on s'isole descendre ou bien s'il a passé monter ou bien s'il si a tout fait yo mes frères et sœurs bien aimés pas trop longtemps bataille la guerre pour le péter Jojo t'es dit les croques n'engagent ni yo maré complot assassiner Jovenel, et puis penser nous prendre le diriger pays ça qui côté qui bon ghetto sans qui coulait pas de supposé coulait tout en temps justice parfaite tout en temps nous parle capacité pour nous garder l'autre danger pour nous la vérité pour nous sauver pays ça ensemble pendant w ap pran boss pimon ou, ou gen ti si group gang pa ou ap proteje. La valas débarque li même li di remaniement tout moun konn comportement. la valas depi yo débarque de an kote fwa yo joine tout fwa yo pran tout kounya la est-ce que PHTK pral aksepte lonje tout bay la valas neuf et la bataille la pral déclencher a wi. Comprendre meto ou C'est la pral gen moun ki pral tobe piti piti nan pays. a parce que les batailles sa yo pété c'est ça qui pou fè biyo pas anvan. Pendant ça, la police est de l'autre côté lui-même, la fait foulaille. Ah, ah. Oui, là c'est la police cabaret. La police débarquait, elle fait photo, elle fait vidéo. Ça, c'est l'objectif là. E pi, bon bagay mesyot, si video a fini, e pi, ramon menm kouchon kote sou do, li nan tchek moun fle la pasek krem nan tout toutay li, e pi pou nou voye l bali, chef la nap frape ou nou sot frape. E pi apre, foulay tout kote ap fet. Bon bagay mesyot. E pi apre video sa pe pa isi, an pral tombe sou video sa. À fait, à, a vre? Se ta fe moun ap kaze l plat, Ki vede yon depi kabare la Nap kaze tskomisa yaza la Yon, yon, yon Zinozor Zinozor Yon mene ga masla Yon mene ga masla Ki vede te ate ya Yon mene ga masla E nou, mwen te kite espasyon ta fè a, mwen apkaze l plap. Ki vede nou depi kabare la, mwen apkaze tiko mizayaza la. E nou, e nou, e nou, dinozor yo. Dinozor yo. Mwen e gwa masla. Oui, oui, oui. Ali nou, ti moun tou. Ali nou, mwen mwese nou. Mwen apkaze sa masla. Jvd te ate a. a. <tipen> no, e nou, no. te kite espasyon, ta fe a, a nap kaze l plat. <tipen> Kounia, koman la polis sentil? Nap fe foulay. Nap fe makak moun ap moun. Kot salye la. Nou fon deplase pi nek sa ou debake de n debake. Nou fe tout fe paswa. Katouche ki bagay. He he he! Sufiyen ou fraze se bien eme? Koman nou santi nou apre aksyon sa? Fek, nou deplase, fe videyo, se objektif la sa, bravo ti mesye, an dan chap, le butey ta fya, nabwe! Ebi nap mene operasyon. Nou sal, nou led, nou sensati man. Fom di nou sa. Pase Simba di nou sa, ki eskap di nou? Ramou baka di nou, l, pase yi mimi pisan an toujou. E mèk pou di nou. L. Pa vre? Koman nou senti nou apre video sa? Kiton espas, koman nou senti nou apre video sa? Bravo ti, mesye, se objektif la. E pi, vou pou deplase pi me gang yotoune la. Yop kraze, yop aleze, yop ap kouri, yop ap prese. Se pou bon mbaga yop fe kom si, yop sou tension, yop aleze, yop fe. E me chan ko patriyot, an pil moun kritike ambasade Amerikeyan ki di men mi ap pala gang yose silze la moun. Mbage pou m kritike. Bas se, si moun yop antrene yo, Si haisyen yo, ki di yo batay kont gang, la polis fin vire pou un pi gada aksyon gang yo pou de, yo abye yo ge zan menm janbo, sou pa tan de langaj yo wap konifre se se, se la polis pou tout bon. Sou pa tan de yotou yo ap kras yo ap se si, yo bat ge pil beg sa yo nan dwa se la polis pa kon ap macha vek model valizan yo, kou em sou vlo pat ap kont si se gang, klek. Lotan de ambasade akampel djou kon sa, wil pala gang, ki es wak levet si dwet, ki politisyon wak ki di, nan, ambasade sa, li sipoze kite peyi ya. Ki es, nef prezida bam nouvel yo, yo npa di kwit, ni premier menis yo npa di wajit. pandan ke lap negosyan seman vek le gang pou sekiritel, se li mèm kap chitan seman vek premier-ministre, konsey presidensyel, kap defini plan sekiritel, ki kote ki boban san wot. Asan koubren jwet la? E mi sa ki pase, goun pou an feb kreol ki di, kabrit gade jemet kaj an van antre? E mi, me, me chèr koupatriot, ambasade agi te koubren, tout se volè, nou tout se volè, sa gel pa kapal la gang nan? Si an de konsey prezidentiyel la, ge tou an ek ki vol ekret la, ki refuze demisyone, retire kon yo pou al la jistis, an de menm konsey prezidentiyel la, te ge delot, te deja ge rapor ki te soti sou yo pou kes yon volen, asosyasyon mal fete, ou ge yon lesni volte ansama vek Fridjan, ge te fe sek, Pabli yet ou se tout koalisyon kriminelle sa ou gvin monte konsey presidansyel ki asasin nou prezidans, gen pil moun yo kondane nan dosye saki ou Zetasuni, gen pati si nan komplon a ki monte ou Zetasuni d'Amerik, manda ki touye jovenel Moïse tal nan ambasade Merike, rappele ou. Ambasade akone, debi se moun ki nan konsey presidansyel yo se gang. Kotsal baka di la, sa ka pa beto no, men sa pa eto nel, sa pa beto nem tou. Bol kone yo se gang, li kone yo itilize gang, ou ka sezi wak, batay wak ap fet nan peyi ya la. La primati gon goup gang lap finanse, konsey presidansyal gon goup gang lap finanse. La primati fe ap fet de zot pou kage plis terit wap pedi pou l'mache mande. La presidans li men ap fet touye moun tou. Yon faso pou l pouve ke premye minist sa li menm li e kompetan l baka fan yon. Chak moun ap touye pe pa isyen nan entere pa yon. Komprende jwet la. Komprende jwet la, me chèr kompatriot. Ambasade a di, wim bala geng pou kesyon sekirite. E pi, o mwen tagon not ki son tiba kote responsabyo, kote nasyonalisyyo, kote pitit desalinyo. Moun de goche yo kote yo Yo pa souke koyo mem Nou sak pase Nou doate goche net mem Le kose son boku Jovenel mo yiste pale Nou lte din mesye Si nou pa metan sam pou n'dialoge pou n'fe peyi Peyi ap krasi sou nou tout E gade kishime a iti bran la Se jovenel ki pat bo Lite pale trop nou tou yel Page moun tap pale nan tet nou Satre sou papa isye Page foul moun sorti faire manifestation contre gouvernement ni conseil présidentiel pas qui opposition position quand nous capables problème tout côté dans la radio d'ailleurs ils montent ensemble avec toute la vette journaliste on participe à défendre cpt on participe à défendre garicon c'est pas gratuit, chérie c'est l'argent distribué Pa gen moun ki yon peche nou met sekyurite. Pa gen moun ki yon peche nou deke se lachan. Pa gen moun ki yon peche nou voyaje se tan zan tan nou fe sa. Me sak fe nou pa kabay reziltan. Sak fe nou pa kabay sekyurite. Nanjou pa se yon ta pleye, fok Ariel ale. Oui, se pa de a 3 kout chal barine parele, Ariel ale. Kosey presidensyel estale. Nou fel rapide. Paske Gifilip sou teritwa, monshet, osay, opel, monshet, nou pap me lansan mavel nou, kelke swan nan nivou nou koron pu, kelke swan nan nivou nou kriminel nou asase, men goutip kirele, Gifilip nou kon ki es liye, misye son e goyal, sil djou la pou bagay la fel, misye pa vup pou bourik, vup pou sakbay menm jan san mak nou. Jan nou kon ap di mette diferans nou de kote pou nou fe peyi, misye li menm en en, nou pap ka di lansan mak li. Et rappelez où ça qui t'est passé 2004. Après la bataille fin fait, moun Philippe bataille en sonakio, ambassade américaine de fête, le monde qui a battu ensemble ce c'est dans l'ambassade américaine qui est plan a Plus ils pas de gens respectés. Et ils ont dit, ah, pas le choix. Ou même déplacer, ou même déplacer, ou même déplacer, n'a pas livré Guy Philippe. N'a pas payé monsieur. N'a pas monsieur. N'a pas fait monsieur payer pour tout. Je dis c'est lui qui fait toute bagaille. Mais il y a des qui t'ont financé. Il y a qui t'a fait manifestation. Tu y tête opposition, D'accord, Guy Philippe, tu prends des Mais côté l'autre, je dis à la, il y a un conseil présidentiel ensemble avec même la valasse. Il y a manifestation, manifestations crasées, pour jeter Aristide là. Parce que Aristide lui-même dans l'époque, ça, tout le monde fait des autres. C'est des autres sous des autres qui t'a réglé. Mais à la fin, qui est-ce qui est responsable de tout ça qui t'est passé C'est Guy Philippe. Jounen jodi ya, wap plus wè, PHTK lavala sou mèm tab, olio ta wè, lavala sa sama vek Gifilip. Nou pap chanm wap bagay kon sa. Tout lot sekte nek nan sekte prive ki te finanse jete, ou ka wè ou sou mèm tab sa sama vek jambetran Aristide ap manje. Aristide kone sa ou te fe, yo kone sa Aristide te fe tou. Mè gifilip kon bagaye li gen laka e li, li loyal e nou pap foksyon ansam avèk tip sa. Kouri ma re komplo pou monte konsey presidansyel, mè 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 mte di nou depi se sak monte sou komplo l pap. I pap re isi, e, gade bien pou wè. Bato apreske chan vire, pa enkyetol, i pap pran pil tap ou li chan vire. Mè mte arren mè wè yo re isi. Yo ka pi gran pase mse vre. Yo ka fe plis eksperyans pase mse vre. Mè Me mè chèr compatriot depi lè msoutè sa, lè yon bagay pral reysi, mwen geta konel mwen mèm, mwen mw. mw kle ansama avò. Kle, sa batay pou l'konsolide pou voal, sa batay pou konsolide pou voal, epi kon pep nanmita kap moun, yon pa bay rezilda, yon pa pemet peyi avansè, eyo tout apre te la souple, yon ap manje lot, yon apre lot, epi sotan deya pa chanm ge ameliorasyon. Conseil présidentiel, la primature, si vous n'avez pas fait ce bouquet, vous n'avez pas fait ce fémel, vous n'avez pas mangé l'autre. Vous m'avez traité tant. Oui, vous m'avez traité tant. En tout cas, qui vivra verra qui mourra, caca.